Kiyès k asasinen yo? Youn nan kan fè swadizan l se yon opozan poutan se yon phtk degize. Li asasinen Mati, jan misye rele Jacques Pierre Matilus. E mèt Monferrier Dorval, krim ni an soti anndan palè nasyonal, voye asasinen n lakay li. Si yon nèg yo disparèt, yo t ap disparèt li nèt. Se nan batay misye pa vle bagay, bagay la pran tan, gentan gen bwi k ap fèt. Epi nèg yo tou voye bagay fedatifis anlè, pran, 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 tout moun wè fedatifis anlè. Yo pa ka ale avèk mèt Monferrier Dorval, yo fin asasinen l. Men se t on anlèvman, disparisyon l t ap ye. Gras ak nou, mèdam, mèsye, ka gen de twa grenn vwayou anndan penitansye nasyonal la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Gras ak nou o nivo de BBJ entènasyonal. Si se te pou radyo peyi Dayiti, yo t ap kouvri nèg sa yo. E lè sa sèlman m te ka, m te ka gen bon zo nan men m wi. E lè mèt Monferrier Dorval mouri a wi. Wi, wikenn vandredi, samdi sa, se sèl lè, mèdam, mèsye, m te ka gen zo k rele zo US la nan men m tout bon vre. Men m pa t pran nan pawòl de ti vwayou sa yo k fin fè djòb nèg palè nasyonal pou yo, epi kounya la ou pral manje sou 100 mèt Monferrier Dorval. Vwayou sa yo pandan m ap pale avè w la menm bri yo nou pa genyen. Èske yo toujou penitansye oubyen si y achte machin bay vòlè yo epi mete yo deyò? M pa konnen. Men sèl sa k enpòtan, de twa grenn anndan penitansye la a, menm si w wè yo pa vle ba nou kredi, pa okipe yo. Ou pa bezwen okipe yo. Yo pap ba, ou mèt wè y ap ekri, fè bwi, John Colem Morvan nan pon nèg pou n al site non l nan bagay bagay, paske lè talè l frape patwon nou, oubyen l te frape patwon nou deja, patwon nou an tou revoke nou nan laprès ayisyèn. Pa okipe w. E nou pa bezwen glwa nan men pyès kowonpi nan peyi Dayiti, nou plis bezwen glwa nou nan men fan BBJ. Sa yo k la, 2700 moun ki la, avèk 1500 moun ki laba a, se moun sa yo, avè yo n ap travay. Medam, mesye, soti sou mèt Monferrier Dorval, jèn gason sa a ki renmen fè biznis, ki se Jacques Pierre Matilus, arive asasinen nan peyi a, medam, mesye. Vwayou sa a ki pa itil peyi a anyen, e pou tande l te senatè de la repiblik, Nenel Cassy, arive fè touye yon jèn gason, yon ansyen diplomat, yon nèg k ap fè kou lekòl, bon m pa ka di fè kou lekòl, yon pwofesè dinivèsite, yon vwayou k ap fè politik tèt chat, k ap vòlè bagay moun, k ap kraze enstitisyon yo nan peyi Dayiti, k ap fè restavèk yon gwo chèf kowonpi nan peyi a ki se Reynold Dib. Li menm arive di w Reynold Dib zanmi n depi lè l te tou piti. On ti vwayou k sot nan yon raje Miragwàn andeyò nèt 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 malerezman m bliye zòn nan. Ke menm kòb sou Preval misye vòlè kòb plas piblik lan menm nan zòn kote l soti a jiskaprezan plas sa pa janm fèt. Vin fè abolotcho nan dwàn arive la vin senatè de la repiblik. Bay chèf gang nan tout Miragwàn nèt okipe chèf gang ba yo zam ba yo lajan. Arive vin senatè sou moun la aprè met on ti vòlè anndan bmpat vòlè tout lajan peyi a al kache lèzetazini damerik aprè sou privè. Kounye a vin aranje l la moute non kesyon bagay ki rele sektè demokratik. Ano mèsi maestro Dje. Misye sot on zòn ki rele Ano. Misye vòlè lajan plas Ano a ano jou. E pa nèg moun Ano janm vle wè. Sèlman l moute, l moute yon gwoup ti gang, yon seri de nèg li pot kòb ba yo, epi l mete zam nan men yo, mesye jere zòn. Jan w wè yo ye Pòtoprens la, e konsa yo ye andeyò tou wi. Bay jèn ti gason nan zòn yo lajan ak zam, epi jere zòn pou yo pou lè gen eleksyon wi. Ebyen mèdam mèsye, misye arive fè asasinen jèn gason sa nan Dèlma 42, nan biznis li. Vwayou yo parèt, yo t ap kidnape misye pou y al fè misye bay tèl lajan, ou pa konn ki kòb paske misye ki te met nèg sa nan diplomasi a, ou pa konn ki dil ki pa fèt avèk lòt towo 509 fantom nan k nan men dcpj, dayè se towo sa k vann misye, e dcpj al arive jwenn kouto ke yo pike diplomat la, e ke diplomat la pike youn nan yo, ya rive jwenn kouto diplomat la nan machin vwayou a. Dcpj voye envitasyon bay, towo k rele Reynold Dib la, fè nonm ki rele Jovenel Moïse la frèt bagay la. E la lè w tande m ap di w ke Jovenel Moïse était un voyou a, e la m ouvè gagann mwen pou m di l. Nou pa ka gon seri de ti asasen konsa k ap bay la repiblik pwoblèm. Maten midi swa k ap vin jape nan radyo, boule kawotchou maten midi swa. Se gang sèlman lè y ap bay, lè y ap bay konferans de près ou wè k dèyè do yo. Jamè w pa jwenn nèg etnoloji, jamè w pa jwenn nèg CTPA teknisyen, ou pa jwenn nèg fakilte dè syans teknisyen, ou pa jwenn diplomat anndan ANDC, ni anndan CEDI dèyè do yo. Se yon pakèt ti vòlè nou wè k ap yon pakèt mouchwa nwa, mouchwa wouj, mouchwa tout nan kou yo, yon pakèt nèg ak pil zanno tout nan je yo, tout nan kou yo se vye chèn tonbe a tèt mò. Se yo nou wè dèyè yo y ap bay konferans de près, nou pa janm jwenn fiti teknisyen nou yo dèyè do vwayou yo k ap chèche pou yo ret an vi politikman, arive fè asasinen jèn gason sa a anndan Dèlma 40 B. Malgre envitasyon dcpj, yo dous li. Gwoup, gen yon komisè di gouvèneman anndan nip lan, m kwè misye rele yon kesyon de Muscadin, arive arete Nenel Cassy, olye ke pou Jovenel Moïse, menm jan Anel Belizaire fè transpòte misye anndan dcpj, Jovenel Moïse prefere fè lage misye, kòmsi li pè, li pè chalè politik, twòp bòs Nenel Cassy, nèg Reynold Deeb yo, prezidan pa fè sa, ou konn misye ti dezòd li fè, lage misye pou nou, epi nèg yo, Jovenel Moïse pase nèg yo lòd, lage Nenel Cassy. Aujourd'hui, ou wè pase Jovenel Moïse? Si ou te, ou ta. Petèt si w te mare vwayou sa yo, ou moutre ke w ka mete yo nan prizon, y ap reflechi anndan penitansye, gen nèg ki te ka menm pè rive sou ou pou si yo rate aksyon an, pou pa freke tout anndan penitansye. Men lè yo wè se yon piyay w ap mache bay piyay, yo menm y antre sou ou jan yo kapab. Èske w konprann? Men ni, kounye a nèg sa a, se li k ap ba w chèf polis. Gen nèg sa ka rive ba w chèf polis wi pou kouvri dosye l pou li. Nèg sa se li k ap pral kwaze dyaspora ayisyèn pou vin pale ak dyaspora pou l ap vin di w ke peyi a men oryantasyon l pral ba li. Yon asasen. Hein? Yon asasen. Epi se nèg sa, yon nèg ki gentan mawon wi. Tèlman l gentan konnen sa l fè, li gentan mawon. Mawon l pa vin pale sou moun ankò paske l gentan konnen e direksyon penitansye l prale. Gade yon kalite yon pwofesè. Pou ti vwayou tankou Nenel Cassy k pa itil la repiblik anyen, arive fè peyi a pèdi. Mwen m pa t konnen misye te pwofesè. Mwen m konnen se yon diplomat. Men, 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 le professeur, homme d'affaires et diplomate Jacques Pierre Matilus assassiné le 3 février 2021 à Delmas 40B. Hein? Èske nou wè derespektan, medam, mesye? Youn ki pa itil peyi a anyen, se vann kola oubyen vann vye lèt bon gou, vann spaghetti pou yon lòt vwayou kowonpi nan la repiblik ki rele Reynold Deeb. Hein? Vann moto pou vwayou kowonpi nan peyi a ki rele Reynold Deeb. Kounye a wa rive fè peyi a pèdi yon pwofesè inivèsite. Èske nou wè sa posib? Èske nou wè sa merite aplodisman? Sa merite Anpra Abolotcho k pou vin kanpe dèyè vwayou sa yo. Kiyès ki pral fè yon bagay konsa ankò? Vye dechè sosyal sa yo ki swadizan k te an opozisyon e poutan jamè enterè pèso yo avèk vizibilite politik yo, avèk vivan yo bezwen rete vivan politikman nan zye pèp la. Eben sa li trè se yon bagay ki trè bon pou nèg yo wi, rete vivan politikman. Lè w ret vivan politikman, se nenpòt kèl negosyasyon politik ki genyen w ap patisipe ladan wi. Yn fwa ke yo ka rele w pou y ap pale peyi avè w ki desizyon ki pral pran, nèg la santi l gwo wi. E egzakteman se sa yo n pa bezwen an. Ou wè klas politik ki gen la? Ou wè klas ki politik ki gen la? Se yon mwayen, yon konbinezon, yon konplo nou menm jèn gason Ayiti ki nan inivèsite a, hein, ki nan klas mwayèn nan, nan dyaspora, on konplo pou n fè. Si n pa fè on konplo, nèg y ap fann nou. Paske le statu quo kisa l ye? Yon opozisyon degize avèk nèg ki toujou apre sa se mwen, m ap sa ap retire kò l, m ap ranplase m la, epi e mwen k ap toujou. Kilè ap gon chèf politik, kilè ap gon chèf polis ki apolitik? Kilè n ap gon chèf polis nan peyi a ki apolitik? Kilè ap gon chèf polis nan peyi a ki pa gen sosis li mare ak pyès chèf gang politik nan peyi a, ni nèg nan sektè prive, epi kounye a pou di ke l ap poze l pral poze aksyon nan peyi a? Kilè n ap gon nèg nan tèt UCREF? Kilè n ap gon nèg nan tèt ULCC ki pa gen anyen a wè ak politik? Pou l la kòm teknisyen pou l fè travay li. Jamè. Medam, mesye, e sa k fè w wè Ayiti kote l ye la a? E sa k fè w wè tout enstitisyon yo kraze a? Se twòp nèg politik ki nan tèt enstitisyon yo wi. Jwe teknisyen k vin nan tèt enstitisyon yo, gade Ayiti pa p menm bezwen bon dizan pou Ayiti, Ayiti. Nou gen dwa panse se blag m ap fè. Nou p ap bezwen yon bon dizan pou Ayiti, Ayiti. Si n kwè m manti, abse a pa rive nan bout li la, e pete l pral pete, lè l pete, se eklatman k pral fèt. Gade jan bagay yo pral ye. M wè tout moun dekouraje, kòmsi la, tout nèg dekouraje, o wi Ayiti fini, Ayiti. Fò n rive nan pwen sa menm pou Ayiti rekòmanse pou l vin Ayiti. Fò li, li, mwen m pa wè anyen k ap pase Ayiti la kòmsi ki kon yon pwoblèm. Fòk li, sa w wè l ye la, e l gen pou l vin pi. E lè sa a, Ou pral wè sa k peyi a e lè sa w pral wè sa k Ayiti a. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Mwen pa ka konnen gen moun apre Bondye ki gen pouvwa pase m nan peyi a se mwen ki prezidan. Kot nèg ginen m yo? Ki gen pouvwa pase m nan peyi a se mwen ki prezidan. Mèsi a Episky Restaurant, mèsi ak Mèb an Gwo, Le Géant, www.meubengros.ca, moute pou n fè chwa n. E adrès la se 6200 boulevard Henri Bourassa, Nò, Montréal Nord. Al pran plezi nou, fè al pran 25 pousan nou, al pran 15 pousan nou, e di se John Colem Morvan. Depi nan bar, tonbe nan matla, pase pa li yo, tonbe sou frijidè, fou, tout sa w bezwen ki ka abiye yon kay, ki ka abiye yon biwo, ki ka abiye nenpòt kèl apatman, pase nan Mèb an Gwo e ou ka menm moute sou Google, mete mèb an gwo pwen ca epi w ap jwenn adrès e w ap jwenn tout sa yo genyen pou fè w pase lòt bò a. Kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a ak ki vle l fèt, yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Jean Robert Lalane, towo sa ki t alatèt konpayi k rele Sans Souci ki konn fè Wanament, Pòtoprens, Kap Ayisyen, Pòdepè, ki te m ka di w ki responsab MTV, pati politik kriminèl e nonm ki rele Boulos la. Boulos la menm fò l fè yon desann Ayiti wi. Èske w konprann? Sèl kote John Colem Morvan t ap apiye, t ap apiye Jovenel, se Boulos li te gen pou l te mare a. A l t ap mare l vre! Sa pa t gen manti ladan. E sousou Boulos yo nan peyi Dayiti gentan konn sa. Yo fè misye gentan chape poul li. Jovenel Moïse la renmen pale twòp. Lè w pral, se yon nèg ki pale pou granmesi. Lè w pral fè yon bagay ou poze w rilaks w al fè afè w. Men l vire tounen, li pral fè yon bagay la, e m pral, m pral, m pral mare Boulos. Li pa gen mwayen pou m pa mare l. M ap mare misye wi. M ap mare. Li gentan fè tout lòt sousou ki bò kote l yo konn sa. Baw! Boulos gentan vole poul, vole, li vole poul li, l ale. Èske w konprann? A distans, Li fè nèg kowonpi jij nan peyi Dayiti yo, nèg l abitye bay, l abitye bay ti papye bay, ti bagay yo bay pou y al achte lè dimanch bay madanm yo al achte. Yo rele sa bon dacha. Yon seri de jij kowonpi ki gen nan peyi a, ki gen yon pakèt ti bon dacha Delimat nan men yo, pou y al achte sosis. Bann sanwont, bann jij kokorat, eskize lekspresyon medam mesye. Bann jij malandren, bann jij vagabon. Hein? Avèk ti bagay ki rele bon dacha, vle di nou vann jistis peyi a pou bon dacha ki pral achte chiko, ki pral achte salami, ki pral achte hot dog, ki pral achte ti chasè pen digoud anndan Delimart. Se bagay ki fè mal anpil pou nou jij non peyi. Hein? Pou nou jij non peyi. 2 kowonpi kraze yon peyi ki nan tout koripsyon, ki prete kòb malere malerèz nan peyi a via enstitisyon ona. Pou n ap pran ti bon dacha 15 mil goud, ti bon dacha 75 mil goud, ti bon dacha 35 mil goud. Pou nou pral achte jou dimanch, pou nou prale bay madanm nou, al pran sa nan Delimat Klèsin nan, al pran sa nan Delimat Dèlma 32, al pran sa nan Delimat Kanapevè, al pran sa, al achte chiko. Ou bliye lèt pitit la demen, m gon bon dacha lè w mèt ale, depi w rive achte epi remèt papye sa devan. Jij peyi w ye. Jij wi. Hein? Jij wi. Mesye nou bay kè plen nan lajistis peyi a wi. Nou bay kè plen nan lajistis peyi a wi. Èske w konprann? Se sèl towo sa a, nonm ki rele Jovenel la ta pral mare ke m regrèt sèlman. E li t ap mare, li t ap mare l vre wi. Men ti sousou ki te kot Jovenel yo, yo gentan rele papa yo, yo gentan fè l kite peyi a. Hein? Sa a misye pa t gen mwayen pou l pa t mare. E sa fè mal anpil le fè ke misye gentan konn sa, li chape poul li, li kite peyi a, li pa gentan pran kout kòd la. Mwen e t ap plezi m sa pou m te wè nèg sa yo t ap desann anndan penitansye nasyonal. Ebyen mèdam, mèsye, towo sa k te responsab pati politik misye a, Jean Robert Lalane sa a ki te gen bagay li a, ebyen sa vle di konpayi l la, misye chwazi e kraze konpayi a. Misye chwazi kraze konpayi a. E tout chofè, gen chofè, gen e tout chofè ki ta misye, nan de sa l bay 13 mil konbyen goud m pa konnen. Epi misye kraze konpayi a, epi l vann kèk machin avèk kèk chofè, on 3 lòt bis oubyen on 4 lòt bis. Pa egzanp, m tande yo te fè Pòtoprens Wanament, Pòtoprens Kap, epi Pòtoprens Pòdepè. E misye gen on lòt ki gen on lòt non tou k fè Gonayiv. E sa k pi di la, sèlman misye fè ki pi ki pi grav, sè ke chofè ke lè lè bis la t ap pase Akayè alepòk, m kwè 2018 ou 2017, m pa sonje, yo te boule bis sa a, malgre chofè a gen on pakèt tan anndan bagay misye a, plis ke 9 an. Hein? Chofè sa a, misye pa dedonmaje l paske l di ke o wi, bis la te boule. Bis la te boule, men l pa t revoke, ou ba l on lòt bis pou l travay. Ale di on nèg fè kenpòt 9 an ap travay, jounen jodi a, ou lage l de bra pandye. Epi misye achte on kay plis ke 400 konbyen mil dola anndan Repiblik Dominikèn. Misye pral chita an Repiblik Dominikèn ak madanm ni pou y al fè biznis. Yo fè tout tan yo ap kraze peyi a. Tout tan yo nèt ap kraze peyi a wi. Jounen jodi a, peyi a rive nan pwen l ye la, yo kouri vann, y al achte kay Santo Domingo pou yo pati y al fè biznis yo an Repiblik Dominikèn. E a distans etan, y ap gen manèt la nan men yo pou yo kontinye ap fè dezòd. M ta swete vye pati MTV a li tou kraze tou. M ta swete vye pati Boulos la, li tou kraze tou. Pase tout sa w wè y ap fè a la, Boulos la menm si w wè l p ap peye moun k ap travay nan Delimat, menm si w wè l p ap peye ti kesyè yo ki chita tout tan yo pa pran yon bagay nan yon sachè pou yo soti deyò a pou y al met anndan machin moun nan pou moun nan fè yon ti jès avè yo 10 dola, 15 dola, 20 dola pou yo soti avèk yon ti detay nan jounen an. Ebyen medam mesye yo p ap gon goud. Se 300 goud, se 400 goud alepòk wi m ap pale nou. E sa yo te konn touche. Anplwaye Delimart. Moun ki sou kès yo, ou konn wè venn nan bò figi yo. Yo tèlman lèd, yo oblije te konn pase jèmisida, malgre sa venn nan parèt nan figi yo mizè. Epi gwo toryan yo wè yo chita anlè. Lè w chita anlè w panse se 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 yo anlè a kounye a? Non. Vye venezyelyen, vye kiben al chèche nan rejyon an la a, yon seri de moun ki pa itil anyen poutèt koulè a, yo pran yo mete yo kanpe anlè a, ap veye Ayisyen an. Ap veye Ayisyen an. Nou menm lè w panse, lè w panse se milat parèy yo, e nèg anlè pe. Non. Djòb sa nèg anlè pap, nèg anlè ak levavè yo pa pral pèdi tan vin chita nan vye makèt ap veye moun k ap vann chiko pou yo non. Jamè! Se Venezyelyen nan rejyon an la y al chèche. Yo ba yo yon machin, yo ba yo yon chofè, yo ba yo yon sekirite. Yo ba yo yon machin, yo ba yo yon chofè, yo ba yo yon sekirite pou yo rete jis prezans koulè a epi pou y ap manage ti esklav yo k devan. Se yon seri de nèg ki malfetè, yon seri de vagabon ki ou tande nèg siwo libanè sa yo wi. Ti djòb an nèg ke pran yon jèn gason nan inivèsite a la, remèt li djòb la, di l met prensip sou moun, Epi peye l byen nòmal, ba l yon machin, epi ba l lajan l nòmalman menm jan, k ap fè travay la pi byen toujou ke Venezyelyen an non, non. Oh Ayisyen pè moun koulè, y al chèche yon veye de vye Venezyelyen nan kwen an la, fè Ou menm m pral konnen yo. Se pa se lè m ap travay Nasyonzini. M pa t m ta pral konnen yo. E lè m Lakbez, y ap vin manje nan restoran Jean Marc la anndan Lakbez. On arab ki gon restoran li menm chanje non li gen dwa rele Haroussan Habadou tèl bagay li vin bay non l rele Jean Marc ki gen menm ponp gazolin nan klèsin nan. Se lè yo vin manje, anbasadè vin manje epi yo epi dam ki madanm Jean Marc la li menm, madanm arab la se te on venezyelyèn, se te on ansyen anplwaye Boulos. Epi kounya la ou pral konn tout venezyelyen, e gade w gade w wè sa sot nan Boulos, epi lè w al achte nan Delimat la w gade w wè l anlè a, epi w te konn wè l nan Lakbez vin manje ansanm avè yo, e lè sa w pral konnen se venezyelyen sa te ye, sa te sa te nika tèl bagay, te kostarisyen, oubyen sa te tèl nasyon. Yo menm yo yo melanje w lefè ke yo tout sanble, ou menm ou panse yo wi se kèk ti Boulos ki kanpe anlè a, oubyen ou panse yo wi se kèk lòt ti bagay Petyonvil ki menm koulè avè yo k ap travay, poutan e pa vre. Le fè ke nou pa ka fè diferans lan, yo toulolo nou, yo lala nou. Se yon pakèt malfetè nèg sa yo ye wi. Se yon pakèt kriminèl a koulè k kanpe devan nou la, vwayou sa yo wi. Mwen lè m wè ayisyen ap achte figi siwo libanè m santi menm krache m ta krache nan figi w. E bagay serye wi. Paske nèg sa yo pa gen anyen a wè ak peyi ditou. Anyen a wè ak peyi a ke enterè pòch yo. Medam, mesye, nèg sa yo pa egare. Si nèg sa yo te moun, ou pa t panse Lamontay Nwa t ap gen yon dènye grenn lopital? Si nèg sa yo te moun, yo pa t mafya, yo pa t kriminèl notwa, medam, mesye, nou pa t panse la Laboul t ap gen yon lopital tèt chaje nan pil tè sa yo nèg sa yo gen lòtbò a? Hein? Sa vle di, si nèg sa yo pa t kriminèl, mafya, hein, danje sosyal, nou pa t panse Lavivi Michel te ka gen yon veritab lopital, medam, mesye, ki pou bay jèn gason, jèn fanm travay? Hein? Kisa sa fon nèg tankou Boulos olye chita ap vye delimat chiko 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 nèg sa fon veritab lopital nan peyi a epi l rele l lopital de Boulos oubyen lopital Boulos Hein? Menm si lòt nèg yo fè peye konbyen ou menm ou retire sèlman 10 dola nan menm pri a wap wè ayisyen apresye sa. Ou pa bezwen pa fè lopital ou peye non. Se yon biznis li ye tou wi. Se yon bon biznis li ye tou wi. Men le fè ke vwayou sa yo yo konnen yo ka pran elikoptè, lakay yo gen pò, gen sa k rele helipò la, yo ka pran elikoptè yo kouri Santo Domingo, yo kouri nan rejyon an, y al pran swen. Sa la fòk tout nèg nwè pase mizè pou yo mouri. Si yo pa nan nivo yo ye a, nou pap vann nan Delimat. Si yo pa nan nivo yo ye a, nou pap vann al achte vye poul mouri, nou pap vann vye spaghetti yo. Se sa wi. Uhmm gon lè kap rive nèg yap wè nou boykote yo. Nou mèt kwè nan sa m di nou. Si yon jou nèg sa yo pa chanje konpòteman, erezman gon seri de jèn gason, jèn fanm sou rezo sosyo a la ki kòmanse fè zye pèp la wè ke nèg siwo libanè sa yo se malfetè yo ye, se gang yo ye, se vwayou yo ye. Hein? Erezman pèp la kòmanse konprann e n pare pou yo. Nou pral plis pare pou yo, se lè y ap finanse dwòg dilè pou vin nan eleksyon ki gen pou vin la. Nou pral plis pare pou yo, se lè yo pran restavèk yo y ap vin vann nou la pou nou vin met prezidan. Se lè sa yo pral wè kòman grif jèn gason jèn fanm soti nan peyi sa. Ay nou jèn gason jèn fanm ki pa nan vòlè, ki pa nan koripsyon a nèg yo, Fò nou aranje nou pou nou met prezidan nou chita nan peyi a. Klè. Konpòtman, konpòtman nèg enterè pèsonèl, si misye prezidan, e li k ap itil papa m, e li k ap itil manman m nan, gentan retire sa. Sèt kesyon depi nèg met nan tèt ou, nèg sa m te konnen l sou katye a depi l prezidan m ka rele ti frè l la, m gen kontak la, retire sa lè peyi bon l bon pou tout moun. De fason otomatik Kanada m pa bezwen kontak Justin Trudeau. M pa bezwen kontak towo k rele nenpòt kèl premye minis nan peyi a la. Tout sa m ap fè l ap fèt fasil, san pwoblèm. M pa bezwen rele Trudeau pou m di 911 m an danje la. L ap vin ban m sèvis la kote m chita la. Enhen. E si w bezwen wè kote 911 pi rapid, rele rakwoche. Oubyen rele fon bri anmwey epi rakwoche. Si w bezwen li rive pi rapid. A la segond. Bon mwen m konn pwisans bagay ki rele 911 sa. Se yon patnè m k ap fè Uber alepòk. Patnè m nan al yon kote k rele Montranblan. Lè l al andeyò nèt, li pèdi sinyal. Misye pa konn si pou l moute, si pou l desann, li pa zòn nan, nan yon raje l t al depoze yon seri de moun nan èpòt la. Lè patnè m nan rele m. Èske w konprann? M pa konn sa pou m fè tou, m pa ka di madanm misye sa, m pa renmen lè fi nan soufrans. Lè l rele m, m oblije rele 911 pou m ap dekri zanmi m nan, e pou m ap di men tèl kote l te di l ale. Epi l vin pèdi sinyal. Patnè m nan ap rele midi jodi a, l resi mouri paske fènwa rive sou li, pil pye bwa, l pa ka moute, telefòn pa gen sinyal, li pa ka fè apèl vin koupe, tèt misye cho, men mwen, m gen pwoblèm kote m ye a. M oblije kanpe machin mwen, m rele 911 pou m ap bay eksplikasyon, m ap di men, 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 men wotè misye, etandone misye se 1 mèt 78 menm jan avè m, epi m di misye anviwon 1 mèt 78. Dikou, yo rele sou telefòn nan, yo jewolokalize misye, epi elikoptè gentan anlè nan Montranblan, yo jere misye, epi misye vin jwenn yon ti sinyal, atravè sinyal la, yo pale a misye, yo di l sòti yo, epi yo kenbe misye la nan telefòn, yo retire l nan raje kote l ye a, yo met misye deyò. Konbyen kòb pou peye yon Ayisyen pou l ta fè bagay sa pou ou nan peyi Dayiti? Ou pèdi Okay, ou pèdi Fon Batis. Konbyen kòb? Ki kilè 114 te ka pran Ayisyen k an danje sa? Koulèv ap gentan manje w. Bèt chyen ap gentan manje w. Se sa k peyi a wi. Hein? Taboula raza medam mesye. Taboula raza! Gon seri de politisyen pa kite moun sa yo vin pale w de politik nan rejyon pa w la. Sispann pratik nèg ap vin achte pate bò nan zòn nan ap gen miting politik. Youri Latortue fèmen yon lekòl li genyen anndan Gonayiv pou l fè yon otèl. Lè l fè otèl la, vle di pou l bay jèn gason, jèn fanm vin kouche len lòt. Vin bay vagabon vin pran plezi, vin bwè byè. Pandansetan l fèmen lekòl li nan menm plas la, li lage yon otèl la, biznis li ye. Enterè yo wè. Lekòl wi. Bagay ki bon pou kominote, kot moun ap vin aprann wi. Paske nan lekòl li a, ka gon jèn gason k vin gen enfliyans k aprann jesyon, k aprann kontabilite, k aprann ekonomi, hein, k aprann dwa. Ka vin gen grenn nèg sa, li menm li jèn toujou, talè lè w tande jèn sa twò briyan, l al pran, l al fè etid avanse Kanada oubyen Lèzetazini Damerik oubyen Taywann oubyen Lachin oubyen Larisi, tounen l tounen Nèg sa vin vin twò nan wo nivo. Kraze lekòl la, fout moute moute otèl. Men mòd de politisyen san vizyon, men mòd de politisyen makawon, men mòd de politisyen malonèt. Epi w tande rejyon se yo ki okipe l. Tout tande w tande rejyon se yo ki okipe l la, zam, lajan sal. Zam, lajan sal. Zam, lajan sal. Men l pap ka ale konsa. Gon kote n ap rive, n ap di, Altela. Gon kote k ap rive, n ap di w, fon panse, fon poze w la. Pase m, m pap ba nou manti. Jenès peyi a pral refè peyi a. Taboula raza, vye politisyen sal malonèt, vye nèg sa yo, yo pral pran yon katon wouj. Bon m di w sa deja. Nèg yo nan dènye lè yo la. Petèt yo ka rive nan yon pwochèn eleksyon vòlè l nan men lajenès ayisyèn. Tande sa m di nou an wi. Nèg yo nan dènye bout yo la. Sa ka rive nan yon pwochèn eleksyon, ya rive vòlè eleksyon an nan men jenès peyi a. Yo pa, yo pa gen bon dizan devan yo ankò. Nou mèt kwè, politisyen tradisyonèl pral pèdi pouvwa, yo pa gen dizan devan yo ankò.